Bonswa, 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 bonswa. Kòman nou ye? Kèlkeswa kote ou ye, bonjou, bonswa. Nou salye w nan moman sa a. Voz Migrante rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Donk nou salye w kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande nou. Deja ou konnen Voz Migrante pa ka pase swa yon semèn san ke l pa rive sou ou avèk yon bèl videyo. Donk nou salye ou zanmi pa m kèlkeswa kote ou ye. Ebyen nan moman sa a nou pote pou ou aktyalite sou migrasyon nan Chili an 2021 an ak sou kijan w ka rantre yon fanmi nan Chili sou sa yo fè kòm chanjman nan moman an. Pou jodi a nou gen anpil tit ke nou pral devlope ansanm avèk ou, pa egzanp fè yon flash sou Joe Biden ki se nouvo prezidan peyi Etazini epi fè pale anpil tou sou sa ki gen pou wè avèk dè zodyans ki te genyen nan semèn nan avèk palmantè yo, avèk dè manm òganizasyon yo nan tribinal konstitisyonèl sou lwa migrasyon. Anplis, n ap genyen ankò pou nou kapab wè, si nou ta kapab gade kèk tit ke nou genyen, n ap genyen pou nou kapab wè avèk ou tou sou pawòl chèf Extranjeria a te di, avèk anpil lòt ke nou pral wè ansanm jounen jodi a, e n ap mande w pou w kapab pataje bèl e byen mesaj sa a, paske nou konnen ke rezo nou an, tout fòs li, se jisteman sou ou li ye. San ou, pa gen Voz Migrante. Pou prezante w ti moman sa a, pou prezante w ti ribrik sa a, se mwen menm, Dalnex Noël, e yon zanmi, yon frè ki ansanm avèk ou Chili. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen tousuit avèk devlopman rès tit yo. Sigue nuestras redes, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Vwala, vwala, jan ke n ap di w la, se Voz Migrante ki rantre lakay ou jodi a avèk yon nouvo videyo kote ke n ap gen pou ke nou pa pataje ansanm avèk ou sa ki gen pou wè avèk aktyalite sou migrasyon. Aktyalite sou migrasyon, se tout sa ki pase pandan semèn nan ou ankò sa k ap pase aktyèlman, se sa ke nou menm nou vini nou pataje ansanm avèk ou. Men avan menm, nou bezwen fè yon ti flash jisteman pou ou, nou pral fè yon ti kout pye nan entènasyonal la pou nou kapab wè avèk anpil presizyon prezidan Joe Biden ki te prete sèman e ki di ki gen anpil mesaj ke l pote kote ke yo revoke anviwon 17 dekrè de lwa ou ankò desizyon ke mesye Trump te pran. Donk avan menm nou antre nan koze lakay, n ap pran ti bagay nan entènasyonal la, n ap envite w swiv yon ekstrè. I just robbing and Biden Jr. Do solemnly swear that I will faithfully execute. That I will faithfully execute the office of President of the United States. Office of President of the United States, and will to the nuestras redes, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Nou retounen, nou retounen. Èske nou resevwa son an kounya? Èske nou resevwa son an kounya? Èske nou resevwa son an kounya? Ya, byen si ke wi, nou resevwa son an, nou pral ekskize nou paske se yon gwo bout pwoblèm teknik ki te rive. Sonje nou toujou ap itilize de telefòn, jan nou souvan di w, pou ke nou kapab ba ou live yo. Donk sa vle di ke sa te ban nou ti pwoblèm la, teknik, e nou retounen. Nòmalman, se ke nou pral degaje nou la pou ke nou kapab remete nou an menm alèt la, pou ke nou kapab jisteman satisfè sitou entènot nou yo. E jan n ap di w lan, se ke Joe Biden, se te yon prezidan ke nou gentan pale sou li deja, ki fèk monte e ki fè sa yo rele retrè de anviwon 17 dekrè ke prezidan Donald Trump te mete. E anplis, pou la migrasyon, li gen bòn nouvèl pou migrasyon Etazini. Petèt se sa k kapab koz ke anpil Ayisyen ap kite peyi Chili pou yo al prezante yo nan peyi Lèzetazini ou ankò nan peyi Meksik pou ke yo kapab rantre nan peyi Meksik. Donk, mèsi a chak moun ki anba live la, sitou ki te fè nou wè ke son an te koupe. E m espere ke plizoumwen nou genyen son an ki plizoumwen e nou pral genyen pou nou kapab kontinye avèk rès devlopman emisyon sa a pou jodi an, ti koze sou migrasyon. E nou gen pou n pale w sou aktyalite migrasyon nan peyi Chili avèk kèk lòt nouvèl aktyalite ki genyen tou pou Ayiti e Chili. E touswit n ap kontinye pou n di w jodi a n ap pale w de Chili kote ke Ayisyen yo kòmanse rar. Nou ka wè ke nou te poste l pou nou te kapab fè ri sou paj nou yo, kote ke nou di ke Ayisyen yo kòmanse fè rar e chèf travay yo kòmanse ap chèche a gran pa moun pou yo kapab bay travay. Prèske chak moun ki ap ki nan travay yo kòmanse ap mande yo dè mendèv. Paske yo gon mendèv ke yo pa t kapab itilize byen, yo gon mendèv ke yo pa t kapab ba yo papye, ebyen Ayisyen sa yo a chwazi kite peyi Chili pou yo al chèche lavi nan lòt peyi. Jan, menm jan sa a tou, nou kapab wè ke staff Big Master jodi a, depi, nou kapab di dan la nwi 20 ou 21 janvye la a, yo sot ale avèk pli de 180 moun kite peyi a, e ladan yo, m panse on swasantèn p ap retounen nan peyi Chili ankò, swasantèn pousan, 60 pousan nan moun ki ale yo p ap retounen Chili ankò, paske moun sa yo a, jisteman, se moun ki jwenn enpe de degoutans, se moun ki gen difikilte pou yo kapab travay nan peyi Chili. Ebyen, totalman, moun sa yo chwazi fè retrè nòmalman pou ke yo pa retounen nan peyi Chili ankò. Donk, yon kantite pral tounen Ayiti, yon kantite ap prale Meksik ou ankò nan kèk lòt peyi avwazinant. Donk, sa vin pèmèt ke pa genyen kantite Ayisyen ki te genyen ankò Chili a. Anplis de sa, nou konnen ke gen yon kantite lòt etranje ki ap tounen nan peyi yo. Pa egzanp, tout sa ki te Perivyen yo, Perivyen yo yon gran kantite deja kite, y al nan peyi yo paske peyi yo pwomèt yo kèk lòt bagay anplis, yo ba yo mwayen pou yo kapab jwenn kòb AFP yo. E anplis, Venezyelyen yo, menm ke gen yon kantite k ap antre de fason klandesten, men gen yon bòn kantite tou ki gentan ale, al nan peyi yo. Donk sa vin fè ke mendèv ki te plis vin vilnerabilize a, mendèv ke yo te plis konte sou li a, ki se mendèv ayisyen an, li diminye. Sa fè ke y ap chèche Ayisyen tribò pa bò pou ke yo kapab ba yo travay. Donk sa, se sa ki prezante. Dènye nòt nou te gen pou nou te prepare, nou te prepare pou ou a, se ke nou pase li pa rapò ke nou te vin gon koupi, kote ke mesye Alvaro Belolio, Alvaro Belolio ke nou konnen se li ki aktyèl aktyèl chèf Extranjeria a, ebyen mesye sa a, li te genyen dè enfòmasyon ke li te sòti, dè kominike, kote l toujou ap pwente di dwa jisteman sou kominote ayisyèn nan. Ebyen, jounen jodi an, jan n sot di w la, nan tout semèn nan te gen sa yo rele odyans piblik nan tribinal konstitisyonèl peyi Chili, kote ke tribinal konstitisyonèl peyi Chili t ap travay pou ke yo rann nouvèl lwa sou migrasyon an ki pral vini an, ki pral vini avèk anpil vilnerabilite, ebyen, yo te bezwen rann lwa sa a yon, vin fè lwa sa a yon lwa ki konstitisyonèl pa rapò ke yo site anpil atik ladann ke atik sa yo a yo kont la migrasyon, yo kont dwa de lòm ou ankò yo kont sa yo konn rele dwa fondamanto de lòm. Donk sa vle di ke pou ke yo kapab jwenn yon ale mye de sa, ebyen yo te site tribinal la, yo te sezi tribinal la an palan de yon gwoup palmantè chilyen ki nan opozisyon an plis yon gwoup òganizasyon, Yo te site lwa sa a nan tribinal konstitisyonèl pou ke yo te kapab fè yon revizyon de chapit yo, e konsa yo te vin rann ke gon kantite de atik ki enkonstitisyonèl ladann paske yo pa respekte dwa de lòm, ebyen. Mesye Alvaro Bellolio te santi l tèlman nève, fache, ebyen li te chwazi rann li nan CNN kote ke li di ke Ayisyen yo, se sa k fè òganizasyon ki la yo, ansanm avèk pati politik opozisyon ap goumen pou yo kapab gen Ayisyen yo, se paske yo pa yo pa gen yo pa sansib pou Ayisyen yo lè yo wè y ap vann superocho nan lari an, lè yo wè y ap vann nan tout twotwa, donk se avèk pwen sa. Ebyen, deklarasyon sa a pral koute mesye sa trè chè, paske menm opozisyon sa a nou konnen ki gen fòs nan peyi Chili a, yo mande pou mesye a kapab renonse pli vit ke posib, e sa a se sa ki ap pale nan moman an kote ke yo mande pou mesye Alvaro Bellolio, aktyèl direktè Extranjeria a pou ke misye kapab renonse nan tèt Extranjeria a paske li pap pote fwi ni pou okenn nasyonalite, anplis li pwente du dwa a ment repriz sou kominote ayisyèn nan pou ke li kapab marjinalize yo e pou l kapab simen sa yo rele hèn nan kè pèp chilyen an. Donk, la, nan jou k ap vini la yo, n ap gen pou n swiv dè zodyans ki gen pou l rive e kote ke yo pral site mesye a pou ke mesye a swa mande yon ekskiz piblik a la kominote ayisyèn. Li kòmanse fè dè deklarasyon ki di l ap fè retrè de sa l te di yo, men pòs mesye a deja an je kote ke poutèt ke li pwente ènyèm fwa dwa l sou ayisyen yo ki nan peyi Chili, ebyen, yo deja prepare la pou yo mande mesye a renonse nòmalman, sa se sa mesye politisyen yo an partan de, an palan de opozisyon peyi Chili di fòk Alvaro Belolio renonse e Evopoli avèk PS avèk kèk lòt antite nan grand kalib politik peyi Chili, yo mande politisyen ankò pati politik peyi Chili, yo mande pou mesye a renonse. Donk sa fè pati dè aktyalite ke nou genyen la a. Nou pa konnen kijan sa pral dewoule, men n ap swiv ansanm avèk Voz Migrante pou ke w kapab konnen kòman sa ap dewoule, paske mesye yo, yo p ap bay, yo p ap bay kanè yo, yo p ap bay papye yo, men se plis divèsyon dilatwa ke y ap fè. Donk mesye, yo mande pou mesye a kapab renonse nòmalman. Lòt pwen ki vini, Extranjeria vini avèk yon nouvo nimewo e ke nou pral mete pou ou sou ekran an. Donk Extranjeria vini avèk yon nouvo nimewo e telefòn kote ke w ap kapab kontakte yo si tout fwa ke ou gen yon pwoblèm nan sa yo rele postilasyon de postilasyon pou permanencia definitiva ou a, ebyen zanmi bèl e byen jan n ap di w la Extranjeria mete deyò pou ou yon nouvo nimewo telefòn kote ke ou kapab pral kapab rele nan nimewo sa a tout fwa ke ou ta renmen ou ta renmen jisteman pou ke ou kontakte Extranjeria, ebyen nimewo sa a li gen se 101 li ye, 101, men lè w fè l w ap fè opsyon 54, si tout fwa ke ou ta renmen kominike avèk Departamento de Extranjeria pou ke yo kapab revize oubyen fè yon konsulta sou permanencia definitiva a. Anfen, yo vin sòti avèk yon nimewo petèt nou konprann ki kapab eseye ede nou nan jwenn yon repons paske nou pa gen okenn mwayen ke nou kapab fè, jan m te kapab di nou an, pou ke nou kapab rive kominike jeneralman avèk Extranjeria. Ebyen, nan moman n ap pale a, Extranjeria fè kominike yon nouvo nimewo e yo di ke Consulta de Estado de Solicitud de Permanencia Definitiva, nimewo a se nimewo 101. Note, pran nòt, se 101, epi opsyon 54. Donk, lè w fin rele nan nimewo sa a, w ap jwenn ke yon repondè, repondè a ap dirije w vè plizyè opsyon e ou menm w ap chwazi opsyon 54 ki se opsyon dirèkteman ki pale de kòman ou kapab konnen ki pozisyon tramite w la ye nan extranjeria. Fè ti espanyòl yo, nou konnen bagay yo deja, si espanyòl la pa klè, sètènman yo kapab pa, ou ka pa jwenn yon repons sifizan. Men se se mwayen ki genyen pou le moman extranjeria mete pou ke ou kapab kominike ansanm avèk yo nan moman sa a. Donk sa a se yonn nan pwen ki fè aktyalite kote ke ou menm ki konnen ou te gen anpil pwoblèm ou ka itilize mwayen sa. N ap redi l ankò, se 101, 101, avèk pou opsyon 54, se mwayen sa ke ou kapab fè pou ke ou kapab jisteman rantre an kominikasyon ansanm avèk. extranjeria nan moman an, si w ta bezwen konnen kòman sa ye pou trámite w la, kòman trámite a ap avanse. Donk nou konnen e se nimewo 101, gen yon moun ki mande pou nou ekri l pou yo, se 101, se nimewo sa extranjeria genyen la, n ap ekri l pou ou, se nimewo 101, se nimewo extranjeria pou kominike ak extranjeria, m ap ekri pou ou. Ok, opsyon 54, opsyon 54. Donk, men nou mete li anba live la, yon moun kapab pataje l pou nou, se nimewo 101, opsyon 54, sa se nimewo yo bay. Se vrèman, se grav sa, paske yon moun ap fè 24 mwa ap tann permanencia definitiva, aprè 24 mwa, yo resi ba w yon mesaj, yo di w konsa ke su solicitud no fue acogida a trámite. Etandi ke yo te gentan touche kòb yo a, yo gentan fè yon pakèt lòt bagay, ou menm w ap tann epi yo di w non. Lè fini yo ba w yon viza, lè yo ba w viza a, ou fè 7 mwa w ap tann viza sa, li pa janm disponib sou sistèm nan. Sa pou n fè? Ann avanse, nou te deja fè yon brèf pale sou Tribinal Konstitisyonèl peyi Chili. Sonje ke rezo sa a li la pou l kapab enfòme w e fòme w. Nou pral pran yon ti poz pou ke nou kapab bwè yon ti dlo e aprè nou pral retounen jisteman pou ou avèk odyans lan sou kèlke pwen ki te pase anndan odyans ki te genyen nan semèn nan ki kapab rann lwa migrasyon ki pral soti a avèk kèlke atik ou ankò èske nou bezwen konnen èske tou y ap rantre tout lwa pou yo ka al retravay sou li paske yo site anpil atik ki genyen pwoblèm. E nou pral fè w wè kèk atik tou ki pral twò di pou nou, nou menm ki se Ayisyen ou ankò nou menm ki se imigran. Nou pral pran yon ti poz pou n kapab bwè yon ti dlo e aprè n ap tounen avèk nòt sa a. Sigue nuestras redes, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Mèsi paske w te rete fidèl, mèsi paske w t ap swiv e nou ap kontinye pou n di w ke odyans lan sou pwen sa, odyans lan li te fèt, te gen yon odyans ki te fèt lendi a e te gen yon, dizon mardi a, te gen yon odyans ki fèt lendi e mardi. Donk odyans piblik sa yo a se kote ke tribinal konstitisyonèl sou demand de politisyen peyi Chili avèk dè òganizasyon, santèn dè òganizasyon migran e òganizasyon zanmi migran, pwo migran si n te kapab di, kote ke yo te chwazi pou ke yo te di tribinal konstitisyonèl fòk ou fè yon jistis, ede n wè klè sou lwa sa k pral sòti la, paske lwa sa a jan m souvan di l se yon lwa malatchong, ki se mare senti, gen anpil vilnerabilite ladan l, depòtasyon, kote ke yo te bay plèn, plèn, plèn pouvwa ansanm avèk mesye sekretè deta ou ankò sekretè deta oprè de ministè enteryè t ap gen totalite de dwa pou ke yo kapab fè ekspilsyon. Gon pakèt lòt vilnerabilite, e si w revize w kapab jwenn ke nou te mete kèk ekstrè pou ou sou paj Voz Migrante a, kote ke lwa sa a li t ap vin two di. Ebyen yo gentan rele oskou, oskou, òganizasyon politik yo ansanm avèk jisteman kèlke òganizasyon sosyal ki ap travay avèk imigran te fè pa pou ke yo te di ke se non, yo p ap kite sa pase, ebyen gen plizyè atik ki te rantre nan tribinal konstitisyonèl peyi a ki se dènye, avan dènye etap ki genyen avan yo fè pwomilgasyon an, ebyen tribinal konstitisyonèl sòti yonn nan vèdik ki di ke nòmalman lwa sa a sipoze rantre nan tiwa a ankò, osya gen atik ki bezwen rantre nan tiwa, donk kounye a la y ap diskite pou yo konnen èske se tout lwa a an jeneral ki pral revize e revote an chanm separe, ou ankò èske y ap pèmèt ke yo anlve dè atik ou ankò korije dè atik ki alankontr de sa yo rele moun nan, sa yo rele libète de moun yo, e sa yo rele ke desizyon ke yo ap pran pou ke yo kapab ekspilse yon moun. Donk sa a se yon bòn aksyon. E yon flash sou vòl Ayiti a. Ebyen nou konnen ke de nos jours, nou gen des Ayisyen konsekan ki ap reyalize de vol pirat ou ankò vol charters, kote ke yo fè vòl yo de Chili a Ayiti san w pa al peye pou viza Panama. Ebyen sou pwen sa nou felisite mesye Big Master yo, on staff jèn gason ki nan peyi Chili ki chwazi rann tèt yo pou ke yo kapab ede nou jwenn kòman nou kapab eskive nou de wont sa a ke Panama ap fè nou fè pran an, kote ke yo di se sèl nasyon nan mond lan ki genyen pou l pase nan peyi pa yo ki bezwen yon viza pou l fè tranzit. E menm viza sa a lè frè nou, sè nou ayisyen ale nan anbasad peyi Panama nan Chili pou ke yo kapab jwenn yon viza, ebyen malerezman yo pa ka jwenn viza a malgre ke yo mande l. Ebyen jèn nan peyi Chili te òganize yon bèl vwayaj, sa fè dezyèm fwa si m te kapab di, kote ke anpil Ayisyen deja desann lakay yo, plis de 185 Ayisyen desann lakay yo an Ayiti, e yo espere pou jou k ap 19 fevriye ankò, pral gon lòt vòl ankò, kote ke gen Ayisyen k ap ka desann, gen Ayisyen k ap kapab monte. Donk felisite ti mesye sa yo a, ki se son des jeunes ki soti nan menm kominote ansanm avèk nou e ki wè nesesite pou ke yo kapab fè des bonnes choses e yo ka ede kominote a. E kounye a nou pral antre nan sa ki plis enterese anpil nan moun nou genyen anba live la. Jounen jodi a nou konnen ke genyen sa yo rele e mwayen pou yon moun kapab vwa fè pitit li rantre nan peyi Chili paske nou konnen depi nan konstitisyon peyi Chili sou atik yo, nan premye atik yo, yo di ke se pa bon pou ke yon fanmi ap viv separe, donk Chili se yon peyi ki fè sa yo rele konsètasyon pou ke fanmi yo viv ansanm. Ebyen nan sans sa a, yo te sòti yon dekrè avan kote ke yo te di ke, ki ka gen 2 zan de sela, kote ke yon moun kapab, k ap viv nan peyi Chili kapab voye chèche manman l, dizon pa manman non, kapab voye chèche pitit li, mari l, madanm ni. Donk sa se moun sa yo a pou nou te kapab site, se yo menm ke yo te kapab voye chèche pou yo kapab rantre nan pwogram ke yo rele reunificación familiar la. Ebyen se nan menm sans sa tou, nan moman n ap pale a, se ke yo vini avèk yon chanjman lejèman nan dekrè sa a, kote ke lontan ou te kapab fè demach sa yo a avèk sèlman kanè ou, depi kanè a te gen 6 mwa ke l poko ekspire, ebyen nan moman ke n ap pale avèk ou la medam mesye, ebyen gen anpil chanjman ki vin fèt, kote ke peyi Chili sòti yon nouvo dekrè, li di ke li sòti yon nouvèl kominike, yon nouvo kominike, kote ke yo di ke pou yon moun kapab rantre yon fanmi l nan peyi Chili, ke yon pitit, ke se madanm, ke se mari, ebyen moun sa a sipoze genyen yon kanè definitif nan men l avan menm ke li prezante l nan OIM ki nan Pòtoprens. E nou konnen ke se OIM ki nan Pòtoprens ki totalman regle sa. E depi fen mwa mas la pou rive nan ane sa a la, mas 2020, pou rive nan ane 2021 an la, OIM te pran yon bèl poz kote ke li pa t resevwa oken demand, aucune demande, pardon, kote ke sèlman yo te ap travay pou lòt antite. Nan moman n ap pale avèk ou a, OIM te bay randevou aprè 17, dizon 18 nan mwa janvye a la pou ke yo te kapab prezante e aksepte repran ankò sa yo rele randevou pou kominote chilyèn nan ou se ayisyèn nan ki nan Chili. Ebyen, jisteman, poko gen randevou disponib pou moun sa yo a, sof ke yo anonse tou sou menm atik sa, kominike sa a, kote ke gen mwayen pou yo kapab revize tout moun ki te gentan voye, padon, tout moun ki te gentan antre, dizon, antre dokiman an nan OIM ki te an atant yo, se yo menm y ap sèvi avan e aprè yo pral pran nouvo done pou ke yo kapab resevwa moun ki ta renmen fè fanmi yo rantre. E sou menm chapit sa a, sonje nou di w ke se moun ki genyen definitif ki nan peyi Chili k ap kapab pèmèt pitit yo oubyen madanm yo rantre. Toujou gen yon kesyon ki souvan poze, jèn gason nan Chili, jèn demwazèl nan Chili ki souvan ap poze n kesyon, èske n ap kapab rantre madanm, mennaj nou dizon, paske fiyanse m, mennaj mwen an Ayiti. Sonje nan premye dekrè a, wi gen yon espas pou ke w kapab rantre moun ki se cónyuge. Gen cónyuge, epi gen yon espas tou pou kapab rantre yon moun tou ki gen yon acuerdo unión civil ansanm avèk ou. Men an Ayiti, li pa janm ofisyèl kote ke ou ka ale kay yon notè, ou ankò ou ka ale nan eta sivil peyi Dayiti pou ke w te kapab fè sa yo rele yon sètifika oubyen plase yon ak sivil. Lè nou di nou fiyanse, an Ayiti sa se yon bagay ke nou fè antre nou, fanmi, zanmi, men pa gen yon enstitisyon nan leta ki kapab pwouve sa kote ke li pral ba w yon dokiman pou prezante. Donk sa vin fè ke Ayisyen an pati pa kapab, deke w poko marye, ou pa kapab benefisye, zanmi, medam, mesye, ou pa kapab benefisye de dekrè sa a ki pale an pati de, ki pale an pati pou ke ou kapab rantre mennaj ou, rantre fiyanse w. Donk sa se kesyon ke nou toujou jwenn anpil nan Voz Migrante. Donk, jan n ap di w lan, se ke genyen posiblite pou ke w ka toujou rantre fanmi an isit, madanm, pitit, mari, men nan kondisyon ki te gen avan an, yo fon chanjman, ou p ap kapab rantre l si sèlman ou posede yon viza ki poko ekspire, men w ap kapab rantre l si toutfwa ke ou genyen disponib yon permanencia definitiva. Anpil moun toujou poze kesyon èske m ka rantre manman m oubyen papa m nan dekrè sa a, yo pa t janm di manman, yo pa t janm di papa, men sa pa kite, sa pa bouche mwayen si w vle fè demand lan, se yon demand ou ka toujou voye dokiman yo ale an Ayiti. Ou menm ki vle fè tramite sa a, voye papye yo ale Ayiti a, fè yo depi kounye a, menm ke w tande ke OIM poko louvri pou Ayisyen paske yo louvri pou Brezil, sa vle di si toutfwa w an Ayiti w ap swiv Voz Migrante, ou gen fami ki Brezil ou bezwen fè reunificación familiar, anndan menm OIM an Ayiti a ou kapab fè l paske yo ouvè, gen randevou ki disponib pou Brezil, men pou Chili pou le moman yo poko disponib, men fò nou rete konekte ansanm avèk Voz Migrante e ankò ansanm avèk paj OIM an Ayiti a pou wè lè y ap kapab deklannche nouvèl nouvo randevou pou moun ki ta renmen fè fanmi l rantre nan peyi Chili, kote ke pou fanmiy lan kapab kòmanse tramite a. Se te sa a e nou genyen nou genyen avèk nou de gran tit ke nou te gentan bay deja, kote ke nou di w ke Ayisyen yo ap kite Chili, e nou di w ke vin gen plis travay nan peyi Chili kounye a, e nou te pale tou sou sa yo rele Alvaro Belolio ki te sòti de deklarasyon piman bouk ki pral koute l trè chè paske anpil òganizasyon sosyal, pati politik an pati, kòmanse ap di pou mesye sa a kapab renonse nan pòs li paske l pa respekte kominote ayisyèn nan. E nou te pale ankò de yon nimewo Extranjeria mete, medam mesye, si w fèk branche, w ap swiv Voz Migrante ansanm avèk sèvitè sa Dalinx Noël. Ebyen, la nou te wè kote ke nimewo sa a pou ka kominike sèlman, yo di se pou permanencia definitiva, pou ka mande nan ki sitiyasyon e ki eta ke li ye, ebyen nimewo a se nimewo 101 e ou kapab fè opsyon 54, se konsa wa va dekouvri kòman tramite w la ap avanse anndan Extranjeria. E nou di w semèn sa se yon semèn ki te kwisyal pou lwa migrasyon ke m souvan ap pale nou de li a, ki pral vini ki trè trè di, ekstrèmeman di pou tout moun, ebyen, dè òganizasyon avèk tout yon gwoup depite te antre nan odyans nan tribinal konstitisyonèl peyi Chili pou ke yo te deklare de plizyè atik ke atik sa yo a yo kont sa yo rele libète ekspresyon, yo kont sa yo rele libète de lòm, yo kont sa yo rele dwa de lòm. Donk atik sa yo a yo an revizyon e gen posiblite se swa ke se sèlman dè atik kòm sa ke yo revize, donk pou l tounen nan palman ankò, ou ankò èske yo dwe retravay ankò pou yon lòt lwa migrasyon, sa Voz Migrante ap swiv li pou ou pou ke l kapab pote dènye pwen yo sou pou sa. E nou te fè flash sou vòl Ayiti a ki te byen pase, 2 Ayisyen nan Chili konsekan ki te kreye vòl la. Si w vle vwayaje, Voz Migrante avèk ti mesye sa yo a, apati de 19 fevriye pral gen lòt vòl k ap desann ann Ayiti, gen vòl Ayiti tou k ap monte. Donk ou kapab kontakte a mesye Big Master yo pou ke ou kapab retire tikè w la oubyen kontakte avèk nou pou nou kapab fè w jwenn kontak dirèk avèk mesye yo. E nou di w ke avan nou klotire, n ap pran yon poz e nou pral kontinye avèk yon bèl enfòmasyon ke m konnen w ta renmen konnen sou AFP. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen rapidman. Mèsi, mèsi paske w souvan rete branche ansanm avèk nou, kèlkeswa mwayen an, kèlkeswa fason an. E mèsi paske w se zye nou avèk zòrèy nou, paske w te pèmèt ke nou pase plizoumwen yon pi bon emisyon jodi a, paske w t ap swiv e w te wè ke lè son an te koupe a, ou te ede nou. E nou di w mèsi pou sa e nou kwè ke rezo nou an pa ka egziste san ou menm. E dènyè enfòmasyon ke nou genyen pou nou fème, jan n ap di w la medam mesye, se yon enfòmasyon ki gen pou wè ansanm avèk twazyèm 10 pousan an. Anpil nan nou vreman pa genyen kòb ankò nan AFP, men sa pa t rete yon pwoblèm pou ke depite nou konnen an ki toujou ap lite, ap lite pou wè si nou ta jwenn ti kòb AFP a, ebyen nou sonje ke l te lanse di ke li bezwen pati pou yon twazyèm AFP pousantaj, oswa yon twazyèm 10 pousan, ebyen y ap travay, gen konsiltasyon, y ap chèche kowòm vreman pou ke yo kapab sòti avèk yon twazyèm 10 pousan. Men m ap mande m èske ou menm, mwen menm, li menm e lòt la, èske nou gen kòb nan AFP ankò kòm Ayisyen? Nou pa konnen. Men sa a, an poupale, pou semèn sa a, gen anpil konsiltasyon k ap kontinye fèt pou moun yo kapab retire yon lòt pati nan 10 pousan an ankò. Men sou sa tou, moun ki genyen sa yo rele pansyon yo, moun ki pran pansyon yo, pa egzanp, sa vle di moun ki se pansyonè e yo, yo gen yon fon ke yo rele Renta Vitalicia. Donk se sa, moun sa yo a se moun ki kotize plis ke 10 an anndan AFP e ki gen kòb sifizamman pou yo kapab pran pansyon, ebyen gen yon grand kantite nan moun sa yo a tou ki chwazi mande pou ke yo kapab ba yo dwa pou yo kapab retire pati nan pansyon e nan fon Renta Vitalicia ke yo genyen an. So, m pa konnen kijan prezidan an pral wè l, men mesye gen de grand konsiltasyon k ap fèt nan moman n ap pale a medam mesye pou wè èske yo te kapab vini avèk yon fwa ankò sa yo rele yon lòt 10 pousan, ou menm k ap swiv zanmi m nan, se enteresan, si w gen kòb ankò nan AFP w ap kapab pran l. E m kwè tou se sa k pèmèt ke anpil anpil nan frè ayisyen nou yo kòmanse ka jwenn kòb pou yo kite peyi Chili pou yo ale nan Etazini ou ankò pou yo ale nan lòt peyi. Avan nou fini, n ap di w ke Voz Migrante ansanm avèk Visa Consulting and More toujou bèl e byen dispoze e disponib pou ke yo kapab ede w fè tramite ke w gen pou fè ki gen pou wè avèk eksanjeri a e tout tramite pou kapab mande yon lòt viza pou kapab chwazi lage pye w. E nan sans sa a tou, nou di moun ki te genyen demann viza, ki te fè demann viza avèk Visa Consulting and More depi ane dènyè yo, sa vle di depi fen 2019 e kòmansman 2020 an, ben moun sa yo a, si w poko repwograme demann ou an, Voz Migrante, Visa Consulting and More ap toujou disponib pou nou kapab fè l pou ou, sitou kliyan nou yo, pase pou nou kapab fè l e se gratis paske ou te deja peye deja. E yon lòt moun ki ta renmen pran randevou pou Etazini ou ankò Kanada ou ankò lòt peyi ki deja, ki ouvri yo nan moman an, ou kapab fè l avèk Visa Consulting and More. Swiv anba live la la, n ap wè anba bar k ap pase a, nou kapab wè ke genyen nimewo telefòn disponib pou ke nou kapab ekri mesaj pou ke nou kapab reponn. Si w te ekri m an pati, mwen pa t ko reponn, se paske m gen anpil mesaj e m gen plis ke 100 konbyen ke m poko ka li. De tanzantan m pran yon kantite ladan yo, men malerezman nou poko ka peye yon sekretè pou li mesaj yo. Mèsi paske w t ap swiv nou e nou salye chak moun, nou remèsye chak moun ki anba live la. Nou remèsye James Amilcar, mwen gen tout papye m yo nèt frero, sèlman kazye jidisyè a mwen te manke. Sonje ke Chile Atiende pa gen lè, mèsi paske w vini sou pwen sa. Chile Atiende nan moman sa pa gen lè, prèske pa gen lè anndan rejyon metwopolitèn nan. Sa nou konseye yon moun monte sou sit la nan zòn Talca, nan zòn Linares, zòn rejyon de Maule ki pa two lwen nou la a, Talagante tou sa, nou ka fè randevou e n al dèyè papye a paske zòn sa yo a yo rekile, yo gen randevou pou tout fwa ke w ta renmen depoze pou definitif epi w pa jwenn lè. Paske nou konnen Chile Atiende premyèman l p ap pran dokiman yo manke e si w pa gen lè pou w kapab fè demand lan, si w pa gen lè, yo p ap aksepte ou rantre demand lan. Donk sa vle di ke nou menm nan Voz Migrante mezanmi nou gentan vin di w sa a bonè, se degaje w pou w wè èske w kapab jwenn lè a pi bonè ke posib paske pa gen lè nan Chile Atiende nan moman an pou moun yo kapab poste. Dakò? E Bob Dayou mèsi, mèsi e Fritznel Joseph, e mèsi ankò avèk James Renaud Derard, li di èske si ou gen pitit ak fi a epi ou pat mare ou pa ka aplike pou manman ak pitit li? Ou kapab aplike pou yon fi zanmi m Derard sèlman pou viza reunification familial la, sèlman si tout fwa ke ou te marye ansanm avèk moun nan, men si pa gen lòt mwayen ke w ka pwouve sa, menm ke yo pale de conviviente civil, sa vle di ke si moun nan te gen sa yo rele sèlman, menm ke moun nan pa t marye avèk ou, menm ke nou, men fò nou ta gen yon dokiman ke leta ayisyen te konn bay nou, ki di ke moun sa a, yo pa marye. Pa egzanp, nan peyi Chili, Si w pa marye, ou kapab al fè sa yo rele yon acuerdo de unión civil. Sa nou konn rele plasaj la, men s on plasaj kote ke vreman nan peyi Chili yo konsidere. Donk plasaj la ou ka viv a yon moun, nou chwazi n ale nan registro civil nou pran lè, men nou poko vle marye, men nou plase yon dokiman ki yon ti frè maryaj men ki pa maryaj. E dokiman sa kapab itil ou lè ke yo mande w yon dokiman ki di èske nou menm se nou ap viv ansanm, ou ka prezante sa kòm yon dokiman. Yo menm bay yon livrè. N ap wè gon livrè ki yon jan mawon e gon livrè ki ble nan peyi Chili. Ti livrè yo ba w lè w marye nan registro civil la ki ble a, se pou acuerdo unión civil. Sa ki mawon an, ebyen se pou moun ki marye yo. Ki kesyon ki te vin anba live la avan nou fème ke nou vle reponn? Pandan n ap salye tout moun, n ap revize kiyès ki te ekri nou, kiyès ki te poze n kesyon. Trè malerezman, si gen moun ki te ekri nou, m ap gade e kòm nou difize live sa a sou plizyè rezo, n ap gade anba plizyè ladan yo, kiyès kote, ki kote nou ta sipoze revize, e pou nou kapab wè ki kesyon ke yo te deja fè nou. E konsa, n a va reponn pli grand pati nan kesyon yo, menm ke nou konnen nou pa ka satisfè tout moun, omwen n a rive satisfè yon petit kantite, oubyen yon ti minorite zwit. E bon travay, mèsi Jean, e Jean Renaud, e Joseph Jean mèsi, e kiyès ankò Lamar Elius mèsi, Miguel Alcelus mèsi, e chak moun k ap koute nou kèlkeswa kote w ye nan peyi Chili ou ankò an Ayiti, Repiblik Dominikèn, Etazini, Meksik, Panama, nou salye w e nou di w mèsi paske w ap swiv Voz Migrante, moun ki Valdivia yo, moun ki nan zòn Constitución, moun ki nan zòn La Florida pou pa bò isit, moun ki nan zòn Cerro Navia, moun ki nan kan yo, sa nou rele nan Toma yo, moun ki nan Cerrillos, m gen anpil fanatik ki la tou, moun ki nan zòn Maipú, moun ki nan zòn Renca, moun nan Quilicura, moun ki nan Paine, moun ki nan Coquimbo, moun ki nan zòn Angol, m konnen gen zanmi, anpil zanmi Angol ki toujou ap rele nou, e moun ki nan zòn San Felipe, Valparaíso, Valdivia, moun sa yo a, nou salye w e nou di w mèsi paske w souvan ap swiv, e nou salye tout moun nèt alawonnbadè, all around by there, nou salye tout moun nèt e nou di w mèsi paske w t ap swiv nou. Sou pwen sa a, n ap fème jounal nou an, n ap fème espas nou an pou moman sa a e nou espere vini avèk de nouvote pou ou paske gen yon pakèt evolisyon sitou pou migrasyon nan moman an. Mèsi paske w t ap swiv nou, se te zanmi w, frè w Darlynx Noël, yon zanmi ki toujou prè e disponib pou ke l kapab prezante nosyon ki gen pou wè avèk ti koze sou migrasyon, kote ke ou menm pou rete enfòme. N ap tann ou yon lòt fwa ankò, kote ke n ap vini avèk pi bèl enonse pou ou, pi bòn choz, pi bòn aktyalite. Tchaw tchaw, n ap tann ou pou yon lòt okazyon.